M ap di bonjou, bonswa a tout moun k ap tande videyo sa a. Nou sou 34yèm kou psikanaliz an kreyòl la. Jodi a, nou pral pale de fantasme de fustigation. E n ap wè fantasme de fustigation an kay Freud. Men n ap wè yon aspè presi de fantasme de fustigation an, ki se fantasme de fustigation feminen. Deja nou konn sa fantasme lan vle di. E fustigation an, li soti nan vèb fustiger. Fustigation an vle di lefè ke y ap bat yon moun avèk baton oubyen fwèt. Donk, Freud pral fè dekouvèt sa a apati de moun ki gen maladi nevwoz yo. Nevwoze yo, e lè nou di nevwoze, gen de tip, gen nevwoze isterik, gen nevwoze obsesyonèl. Men se pa tout nevwoze yo, men se anpil ka, oubyen anpil pasyan nevwoze, n ap pale de pasyan fanm, ke Freud pral analize, l pral wè fantasm sa a. Fantasm sa a gen 3 etap ladan. E Freud pral di ke se yon trè primè de la perversion. Sa di ke se ti tras pèvèsyon an, li sòti kay nevwoz yo, nan fantasm nevwoz yo. E fantasm ke Freud pral analize a, se yon fantasm konsyan li ye, paske se rèv moun yo pral fè, yo pral di Freud sa, paske lè yon moun fè yon rèv, li konsyan de rèv la. Men nan rèv la, gen yon dimansyon enkonsyan. E Freud pral kòmanse apati de dimansyon ki konsyan an, pou li remonte a etap ki enkonsyan an. Donk, konbyen etap fantasm sa a genyen? Freud di nou li gen 3 etap. Ann kòmanse nan twazyèm etap la. Twazyèm etap la, pasyan an di ke, ki se dènye etap la, ki se etap ki prezante devan Freud la. Twazyèm etap la, pasyan an di ke gen yon timoun y ap bat. E se yon timoun li wè nan rèv y ap bat. Twazyèm etap la, se yon timoun y ap bat. E kounye a nou pral nan premye etap la. E apati de twazyèm etap la, Freud pral fè analiz. Li pral remonte nan anfans pasyan an. Li pral dekouvri ke depi nan anfans pasyan an, li te konn fè rèv sa a, li te konn wè ke y ap bat yon timoun. Men moun k ap bat yon timoun yo, se des figures d'autorité. Se swa yon mèt oubyen yon pwofesè, oubyen yon moun ki enkane otorite a. Donk se dènye etap la ki se twazyèm etap la ki pral bay nesans a premye etap la. Ki se, y ap bat yon timoun. E Freud pral deside ke pèsonaj k ap bat yon timoun nan, nan anfans timoun nan, nan rèv ke l te konn fè a, ki gen rapò a fantasm li, pèsonaj sa a se papa l. Donk, premye etap la, se le père bat l'enfant, si n ap repete l jan Freud di l la an fransè. Poukisa yon timoun kapab gen fantasm sa a? Se paske timoun nan, li swete papa l renmen li menm sèlman. Piske papa l renmen li menm sèlman, sou baz sa a, papa l bat lòt timoun ke l rayi yo. Freud pral di nou ke nan etap sa a ki se fen konplèks de Edip la, tifi a, presizeman, li renmen papa l. Li konn menm swete marye a papa l, fè yon pitit pou papa l. Se sa k fè ke li kapab non sèlman fè rèv sa yo, men l kapab fantasme konsa. Li gen yon fantasm konsa. Donk, a yon sèten moman pral gen desepsyon. Pral gen desepsyon paske li pral remake ke se entèdi. Li pral remake ke papa a vin strik avè l. E si gon lòt timoun ki fèt nan kay la, li pral estime gon enfidelite. Donk desepsyon sa a pral pèmèt swè sa a ou fantasm sa a ki te konsyan nan anfans timoun nan, refoule. Pral gon premye refoulman. E anplis de refoulman an, pral gon lòt eleman ki alorijin refoulman an, ki se yon konsyans de kilpabilite ki pral transfòme an santiman de kilpabilite, paske tifi a pral santi ke li koupab, li koupab paske li te gen yon swè ki entèdi, ki se ensès. Swè sa entèdi swivan prensip sosyete a. Se yon move bagay. Santiman de kilpabilite a e konsyans de kilpabilite a pral transfòme premye etap la an dezyèm etap la, ki nan enkonsyan an, ki refoule a, dezyèm etap la ki fòmile konsa, Je suis battu par le père. An kreyòl, sa vle di, Papa m ap bat mwen. Nou konn an kreyòl, vwa pasiv la, bon, m pa wè kòman m te kapab eksprime l, li difisil a eksprime. Papa m ap bat mwen. Donk, e se sa ki nannan koze a, se dezyèm etap la. Premye etap la, papa a ap bat pitit la, oubyen gon moun k ap bat yon timoun, ou papa m, moun sa a se li ranplase papa l, papa pasyan an, lè l te timoun presizeman. Se yon etap oubyen yon faz sadik de fantasm lan. Dezyèm etap la pral transfòme an faz mazochis. Paske gen yon konsyans de kilpabilite ki gen rapò avèk entèdiksyon de lensès la, tout tantativ pou reyalize yon swè ki degoutan, ke sosyete a pa admèt, ki se entèdiksyon lensès la, ki pwodui santiman e konsyans de kilpabilite a dabò e santiman de kilpabilite a answit. Tout sa pral transfòme fantasm lan sou fòm yon fantasm mazochis ki se Je suis battu par le père, papa m ap bat mwen. Donk nou di se li menm ki nannan koze a. E lefèt ke etap sa a, se li menm ki refoule, li pral resiji nan rèv timoun nan, pandan li granmoun, kote li pral wè gen yon timoun y ap bat. Donk, li pral retounen sou fòm yon fantasm sadik. Donk, fantasm de fistigasyon an, li gen 3 etap. Premye etap la se yon etap sadik, dezyèm nan mazochis ki refoule, e twazyèm nan sadik, e twazyèm nan vle di menm bagay avèk premye a. Premye a, gen yon moun k ap bat yon timoun. Dezyèm nan, je suis battu par quelqu'un oubyen par le père. Twazyèm lan, y ap bat yon timoun, ki vle di menm bagay a premye a. Kesyon n ap poze tèt nou, poukisa se kay Névosé yo misye jwenn trè primè de pèvèsyon, de fistigasyon sa a? Trè primè de fantasme, de fistigasyon pèvè sa a? Se paske dimansyon mazochis lan ki refoule a kay pasyan an pèmèt li fantasme sadikman. Men se diferan kay pèvè sadik la, paske pèvè sadik la, li pa fantasme, li pase a laksyon. Donk, kay nevwoze sa yo, presizeman nevwoze ki leve nan fami oubyen nan lakou ki gen anpil timoun, fantasm pèvè sa a, ki se yon fantasm de fistigasyon, li egziste. Men lè w pran yon pèvè sadik tout bon, li pa fantasme, li fè aksyon. E li jwenn jwisans nan aksyon l ap fè yo. Lè w pran yon pèvè mazochis tipik, li pa nan fantasm. Tandi ke nevwoze sa yo ke Freud te analize, yo pa pase a laksyon, men yo gen fantasm lan lakay yo. Alò, èske sa vle di ke kay tout nevwoze gen yon fantasm mazochism ki refoule, ki fè ke vin gen yon otopinisyon? Paske yon moun ki nevwoze, li nan yon fòm dotopinisyon. Si w pran nevwoz isterik la, se yon moun k ap soufri, kèlke pa. Li kapab soufri nan kò li, li kapab soufri apati de revandikasyon l. Nevwoz obsesyonèl la tou, se yon moun ki an echèk, k ap soufri osi. Li gon repetisyon nan vi l ki fè ke gon objektif li genyen li pa ka atenn li, donk li pa ka pran de desizyon fèm. Men soufrans sa a, li kèlke pa responsab. Men kesyon an, m ap retounen sou li, èske kay tout nevwoze yo nèt gen yon fantasm mazochis ki refoule? Sa m poko ka reponn li klèman. Men Freud dekouvri fantasm de fustigasyon an, oubyen fantasm pèvè de fustigasyon an kay anpil nevwoze. E sa pèmèt li konprann estrikti pèvèsyon an byen. Donk la nou kòmanse apati de fantasm feminen an. Pwochènman nou gen pou nou pale de fantasm de fustigasyon maskilen an. Donk an rezime, nan fantasm de fustigasyon feminen an, gen etap sa yo. Gen yon moun k ap bat yon timoun, je suis battu par le père. Lè nou di gen yon moun k ap bat yon timoun, ou papa a ap bat yon timoun, papa a ap bat mwen, e y ap bat yon timoun. Gen 3 etap sa yo. Premye etap la, li sadik, dezyèm etap la mazochis, e twazyèm etap la ki konsyan, li sadik. E sa ki refoule a, se dezyèm etap la ki mazochis lan, ke pasyan an pa janm sonje l, Men se analiz psikanalis la pral fè oubyen Freud pral fè ki pral pèmèt li jwenn li, oubyen li pèmèt li fè l fè sifas. Donk, la pwochèn fwa, nou pral pale de fantas pèvè de fistigasyon an kay gason. M ap di nou tout al abòne avèk chèn YouTube la, si nou pa t gentan fè l deja, pou nou kapab jwenn tout lòt videyo yo. Merci beaucoup, à très bientôt.